Ou pa janm poze tèt ou kesyon? Des membres, des anciens informateurs de la DEA. Pou moun ki pa t konnen, yon moun ki ap fonksyone avèk DEA, li se moun ki lye avèk des drug dealers. Majorite ka de moun ki enfòmatè DEA, pa egzanp, youn nan nèg ki te fè, ki te jwe nan arestasyon Guy Philippe la, li se youn nan moun ki enplike nan dosye sa a, Jovenel Moïse la, nan asasina Jovenel Moïse. Misye se youn nan moun, nan youn nan nèg yo arete yo, li se youn nan moun ki te enfòmatè DEA. James Solages, l'autre Vincent, et comment il s'appelle déjà, tout son nom? Monsieur Vincent. Nèg sa yo se des informateurs, soit de la CIA et de DEA, ki se des instances placées aux États-Unis d'Amérique. Félix Badio, ansyen enfòmatè DEA. Manm atitre de la CIA. Yon bann nèg ki gen ti paspò ameriken yo nan pòch yo, yo travay avèk des ajanс Ozetazini Damerik ki fonksyone nan kesyon de ransèyman e kont espyonaj. Jovenel Moïse, le président de la République, pa t konnen oubyen pa konprann dimansyon goumen l ta pral bat pou l mennen an. Quand il s'agit de dwòg, gen anpil moun nan peyi Dayiti ki enplike nan dwòg. Josué Lexidor, èske w konnen gen nèg la a, ou p ap janm jwenn tras men yo nan dwòg, pandan ke yo enplike nan trafik dwòg? Yo malen. Men se klè, lajan l nan afè dwòg. E sa k rele w bon blanchiman an, wi. Ou tande nèg la gon ti boutik nan Petyonvil, li gon ti boutik nan Tomasen, epi ou tande l chaje lajan. Lè w konpare boutik la avèk tout envestisman ke l genyen l ap fè aletranje nan lòt peyi, se bagay tèt chaje, wololoy. Anpil nèg ou wè isi ki gen gwo lajan, lajan yo ap blanchi nan kesyon trafik dwòg, trafik zam. Men, si w al chèche yo nan trafik dwòg ak trafik zam, ou p ap jwenn yo. Yo prete nèg la, a di yo fè sa n rele, yo fè de plasman. Yo plase yon seri de sòm dajan a de trafikan de dwòg, e trafikan dwòg yo blanchi lajan sa yo pou yo. Alò, trafikan dwòg yo, yo prete lajan, yo ba yo lajan pou achte dwòg. Epi yo menm, an retou, yo jwenn gwo sòm dajan nan men trafikan dwòg yo. Men ou p ap janm wè dwèt nèg sa a nan trafik dwòg. Poutan, nèg la se yon trafikan an par antyè li ye. A par antyè. Ou gade Michel Martelly k ap enjoy. Se yon prezidan. Yon prezidan. Donk, pèp ayisyen, dosye Jovenel Moïse la, m pa gen pou m pale sou li ankò. L'article de New York Times a tout dit. Mwen pa gen anyen m pral di ankò. Il revient à la justice de faire son travail. E m ap di sa maten an la tou. Wo e fò. Monsieur le juge Garry Orélien. On seri de moun la ou kenbe nan prizon la, libere yo. Libere moun sa yo. Ils n'ont rien à voir avec le crime, l'assassinat crapuleux de Jovenel Moïse. Libere yo. Mete yo hors des liens de l'inculpation. Ici, Matin Débat. Kòm jij enstriksyon, se ou menm ki plase pou mennen ankèt la. Gon bann moun la, e ou raple w, si w ap gade byen, yon ekip atik ki te ekri deja, w ap gade pou wè de non de moun ki gen awè ak kesyon dwòg ki te konn toujou site e ki site nan rapò a. Jodi a la, mesye le jij, gen de moun la ki pa gen anyen a wè avèk kesyon dwòg nan peyi sa. Le crime de Jovenel Moïse, le crime qu'on a commis sur Jovenel Moïse, depi lè m te gade, m tande sou fòm DEA, e de Kolonbyen, nou konnen sa Kolonbi reprezante nan kesyon dwòg. Se de Kolonbyen peye pou vin fè asasina sa a. Gon moun m pral site la, pèmèt mwen site non l. M ap mande l vin pran, vin regle aktivite l. M ap mande misye vin regle aktivite l. Se sa. Youn nan vòb yo, e, Dimitri Vob! Retounen vin regle aktivite biznis ou. M pa nan radòt. Jean Marie Vob, Madam Preval, retounen vin regle aktivite nou. Men dosye Sogener a ap toujou rete pandan. Men vin regle aktivite nou. Epi, sou rezo sosyo, sispann site non moun sa yo. Reginald Boulos, TT. Reginald Boulos, soti nan mawon. Kote w al mawon an? M'en poukisa w mawon? Matin Débat, je demande à Reginald Boulos de sortir de son trou. Vous n'avez rien à voir dans ce crime. Pa konn si m twonpe m. Men m pa kwè m twonpe m. Non m pa frenk twonpe m. Non m pa twonpe m. E travay jij la ou fè pou li la. Non men moun sa pa nan dwòg. Moun sa m pa konnen yo nan dwòg mwen. Non men moun ki nan dwòg yo èske yo konn di yo nan dwòg? Non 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 non. M byen di w, wè tande, wè kote m pale. M sòti m di w gon bann biznisman ki nan dwòg. Men moun sa yo, se moun yo kredi grenn yo, k ap swe grenn yo. Sa m konprann se ke ou rete nan New York Times la. Nan New York Times la menm. E nan New York Times, se New York Times la. Maten Deba te toujou nan New York Times la li menm. New York Times potko sòti l, men Maten Deba te toujou lage tout bagay sa yo deja wi. On bann moun, ou wè pa konn sa k pase la. Jodi a, Orlando, m la. Yo chita ap lonmen non ekip moun, y ap fè divèsyon. Jodi a, jodi a ankò, jodi a ankò, fòk tout peyi a ta pran klòch la epi y ap sonnen pou Maten Deba. Paske Maten Deba te di tout bagay sa deja. Louko Désir et ses compagnies, nou tout nou te di sa deja. Èske w raple w lè n te di konsa ke comment se fait-il, poukisa lyen sa a entre des informateurs de la DEA et des Colombiens pou al touye yon prezidan de la Repiblik? E kisa yo di ankò? DEA. DEA. E DEA kisa l la? Drug Enforcement Agency. Spesyalite yo se nan Spesyalite yo se nan kesyon dwòg yo ye. E lè w gade byen pou w wè sa k ap pase a. Nan entèvyou yo te fè avèk e kolonbyen yo, men mwen raple m, mwen raple m, m pa vle m fè defo non. Josue, tande m byen pou nou korije m dans le cas où. M raple m gon kolonbyen ki te di lè yo rive anndan yo te gentan jwenn prezidan an mouri. Wi, gen, wi, gen, Pa t gon bagay konsa ki te di sa? Wi, yo te di, lè yo rive yo te jwenn. E se sa k fè New York Times pa site non les fonctionnaires ki t ap travay sou la rédaction de ce document. E mwen menm m ap di maten an la a, prezidan an mouri, se fonksyonè yo, se fonksyonè yo, swa youn ladan yo ki pwòch otè entèlektyèl la ki koz ke prezidan an mouri. Isi, Maten Deba. Depi yè swa m ap bat kilè pou m vini nan Maten Deba pou m repete mo sa avan m mouri. Mwen menm Esaü César. Ou pral mouri? Ah non m pa konnen. Met grenn nan mouda w pou yo touye m. Paske mwen menm pou laverite, m ap mouri pou laverite. Prezidan Jovenel Moïse te aksepte ke de moun ki enplike nan kesyon dwòg finanse kanpay li. E ke se menm moun sa yo k touye l. Sa k ye Esaü? Le président a été assassiné paske li te vle fè yon revirman. Li konnen moun sa yo nan dwòg. Oh! Prezidan Jovenel Moïse te konnen yon ansanm de moun ki te konn finanse l enplike nan dwòg. Gon aspè la, alò gon pati nan atik lan, m pa, e Pierre Martin te li li, e ann tounen sou li, Pierre Martin. Misye ap bat, kote l di pa epanye pèsòn moun. Pa epanye pèsòn moun. Pa epanye pèsòn moun. Menm sila yo ki te pwopilse m sou pouvwa a. Et moi-même, je me rappelle avoir parlé avec le président de la République sur certains dossiers. Le dossier de la Sogener, le dossier du pétrole. Ansyen anbasadè fransè a, li pale m de anbasadè fransè a ki te nan kolimatè li. Fransè sa a pa t janm vle wè prezidan an. Li te pale avèk mwen de moun sa yo. W ap pale de prezidan an? Prezidan Jovenel Moïse. Wi, ou te konn pale avè l. Prezidan pale avèk mwen sou dosye, dosye kouran, sou dosye nèg k ap fè lajan nan petwòl. Ok? Li pale avèk mwen sou dosye sa yo, men li pa t janm pale avèk mwen sou dosye afè dwòg yo. Men li te toujou di m ke gon ekip moun la k ap envesti lajan nenpòt ki jan, lè w konprann yo pa nan yon seri de bagay louch, yo ladan l. Men prezidan an te santi lavi l menase. Le président, d'après ses fonctionnaires, leur avait ordonné de alors, de n'épargner personne, pas même les faiseurs de rois qui l'avaient propulsé au pouvoir. Une mesure parmi d'autres prises à l'encontre de trafiquants de drogue présumés qui auraient pu motiver son assassinat. Nan 4 fonksyonè sa yo, gen 2 ki genlè ta mouri ladann deja. Nan tranbleman de tè a. Gabriel Fortuné! Oh! Gabriel Fortuné avèk lòt nèg Jeremi an. Kòman l rele? Li te mouri menm kote avèk Gabriel Fortuné pandan tranbleman de tè a. Se pa non delege li te ye non? On konseye, menm kote yo mouri. Wi, nan reyinyon, yo te nan reyinyon. Nèg sa yo te gen anpil enfòmasyon, m ap poze tèt mwen kesyon, si yo 2 a, se pa 2, youn nan 2 fonksyonè. Prezidan se youn, li fè 2 nèg sa yo anpil konfyans. Le prezidan Jovenel Moïse. Alò, nou sonje, apre asasina a, m kwè Gabriel te di, le président a été livré. Livré! Ok. Par son parrain. Il a été assassiné par son parrain. Par son parrain. Donk, e kesyon parenn sa, ah, monchè. Anpil moun ap di tèt yo, Wi, men li nan sa, li nan sa, wi. Wi, de kiyès? Li ladann. Li ladann. Si w kontinye li, w ap jwenn li. Wè, paske jounalis la te jwenn avèk Gabriel. Li gon ma nan non l, wi. Monchè, Kiyès? Moun ki mouri a, konseye prezidan an. M pa sonje. L'événement est restitué dans le cadre d'une série d'accroches entre Monsieur Georges et de puissants alors, et de puissantes figures politiques et du monde des affaires. E, mesye Ignace fè di, mesye Ignace, voye non konseye prezidan mouri nan tranbleman de tè a, nèg Jeremi. Nèg Jeremi. Mesye Ignace Saint-Fleur, direktè jeneral BMPAD, voye non konseye prezidan mouri nan tranbleman de tè. Ki se bon zanmi prezidan an, ki se bon zanmi Fortuné, yo te nan yon reyinyon le jour du tremblement de terre, enben ki mouri, 2 nèg sa yo mouri. Altema, Altema? Èske Altema? M pa kwè non. Èske se li? Kòman? Gon moun ki la ki di se Altema, m pa konnen. Altema. Altema? Altema. Ok. Ok, Altema. Wi, gon lòt zanmi ki voye l ankò, se Altema. Wi. Altema. Altema, 2 nèg sa yo. Mèsi anpil, Lamothe. Ok, 2 nèg sa yo, yo se 2 moun ki te gen bon jan enfòmasyon nan men yo. E je regrette. Maten m ta pral mande sekirite pou yo. Maten m ta pral mande sekirite pou yo, men yo mouri. Nan tranblemanntè pou nèg sa yo al mouri. Y al mouri nan tranblemanntè. E 2 nèg sa yo, yo gen volim enfòmasyon sou lanmò prezidan. Le président a été livré. Donk genyen nan fonksyonè sa yo ki li menm, ki yo menm ap viv toujou. Wi, genyen k ap viv toujou. Men 2 nèg sa yo, 2 nèg sa yo, se 2 eleman enpòtan pou lankèt, men malerezman, ki mouri nan tranbleman de tè a. Malerezman, malerezman. Men kounye a, les autres fonctionnaires ki yo menm t ap travay nan redaksyon e lis sa a, èske yo la, èske yo idantifye? L'information a été filtrée. Prezidan an t ap travay sou lis la, se vre. E wè l tèlman wè prezidan an touche tout lòt dosye avèk de zanmi. Li pa janm touche dosye dwòg la. Tande byen wi. Li touche dosye dwòg la avèk de moun ou pa ta panse. Li pa touche dosye dwòg la. Ou wè m ba w egzanp, li pale avèk mwen an konpetan, sou sekirite, sou yon seri de bagay, li pa janm site afè dwòg avèk mwen. Prezidan pa janm pale avèk dwòg avèk mwen. Èske w konprann sa vle di? Sa vle di ke prezidan te gen yon seri de rezèv ke l t ap fè. Nan dènyè minit yo, Li te vle fè yon bagay, menm jan avèk Jean Bertrand Aristide, ki te livre yon seri de moun ki te enplike nan dwòg. Men Ameriken yo te met kouto anba kou prezidan tou, pou l te livre yon seri de moun bò kote l. E lè sa a, li te pral deside tout bon vre pou l livre moun sa yo. E de fèt, yo touye prezidan an. Ameriken yo tèlman konnen kòman prezidan an mouri. Ayayay. Imedyatman yo depeche FBI vin la. E pa konsa konsa. E kisa, e kisa? Gade, gade. Le New York Times a interviewé plus de 70 personnes et s'est rendu dans 8 des 10 départements. New York Times fè 8 depatman. Li fè yon laviwonndede, wi. 8 sou 10 depatman. Ou konprann? La pou te entèvyouve yon pakèt moun sou kesyon trafik dwòg, sou bagay, sou polisye, yon pakèt bagay. Sa ki di ke, ekoute, yon moun mezanmi, jodi a. Son, son, alò m panse atik sa a, jan m t ap di l talè a, li se yon gwo avanse nan, nan, non, kapab, chache monchè. Ede. Atik New York Times lan. Ede anpil. Atik New York Times lan, li mete toutouni yon seri de moun. Sa moun pa t konn repete byen wo, e tou, y ap repete tou ba, yo repete byen wo kounye a. Lè sa kounye a moun pa pral di, o se entèl k ap di, se entèl k ap di. Kounye a si w bezwen al atake, al atake New York Times. Si w nèg isi bezwen al atake, al atake New York Times. M konnen w pè yo koupe viza w. Al atake FBI tou. Wi, al atake FBI. Paske FBI pataje anpil enfòmasyon a New York Times. Bon, se menm, se yo menm. Se yo menm. Non, paske la, Men, mesye, prezidan sa a, prezidan te twò piti pou l mouri. Oh! Prezidan te twò piti pou l mouri, monchè. Oh! Mezanmi! Al mete non se de moun ke m konnen la nan list. M fè konbyen tan ap rele prezidan, telefòn prezidan ap sonnen wi, lè prezidan fin mouri wi. Tèlman m pa kwè prezidan mouri non. M fè tout jounen ap rele prezidan wi, jiska katrè m ap rele prezidan wi. Ah enben nèg yo te ka vin lakay ou wi, vin chèche w wi. Oh oh, tande misye. M rele prezidan depi lè a inè e depi a inè 45 m gen enfòmasyon ke, alò inè 50 m gen enfòmasyon ke prezidan mouri. A inè 50, yo di m, yo pako di m prezidan mouri non, yo di m ta sanble prezidan an gen pwoblèm lakay li a. Kounye a menm kote a m rele Gonzag, m rele Gonzag, m rele direktè jeneral lapolis la. Men ou soulinye ke Gonzag se te minis enteryè. Minis enteryè. Depi lè sa a, pèsonn pa janm tande Gonzag nan peyi a. Ah, sa l pral di? Sa l pral di? Minis enteryè. Ah, sa l pral di? Minis enteryè. Non, e jij la gen pou l tande l ankò wi. Jij la te tande l deja wi, men li gen pou l retande misye ankò. Jij denstriksyon an, jij denstriksyon an gen pou l retande Gonzag ankò. E pa gen anyen ki di ke yo p ap mare Gonzag. Alò gen, gen, Pa gen anyen ki di yo p ap mare Gonzag 2. Ya, alò, gen, se tout moun ki, jan n te di l la isi. Gen anpil nèg ki pral pran kòb la wi. Alò, m sonje lè m di bagay sa isi a, gen yon pakèt, mesye, yon seri de ti bèt a flè, ti bèt. E sa li di sa? Pa gen anyen ki di w ke jij la p ap kenbe Gonzag 2. Alò, m. Pa gen anyen ki di w jij la p ap kenbe Rockfeller Vincent. Pa gen anyen ki di jij la p ap kenbe Léon Charles. Wi, paske m sonje la, lè m te di, premye moun, fòk yo tande Martine Moïse. Paske se yon senp, se b.a.-ba, se yon minimòm sa ye, wi, wè, gen, m pa vle di mo a. Ou wè jij la, nèg ap di e ti jij la. Voye kò yo, voye kò yo. Moun k ap di jij la, ti jij la. Lojikman, premye moun pou yo tande, fòk yo ta tande Martine Moïse, jan yo gentan fè l lan. Fò yo tande minis jistis lan, fò yo tande direktè PNH lan, fò yo tande chèf CSPN nan. Kòm de fèt, e kounye a wè y ap kòmanse ap, epi gon ekip moun k ap leve kò yo frape atè paske m te di fòk yo, Ou merite mouri. Wi, men pa gen sekirite pou sa. Men koute, pou jij la fè travay sa, non men pou jij la fè travay sa, fòk li santi l an sekirite. Men se nòmal. On prezidan, non wi, lojik. On prezidan asasine, mesye. Alò kòmsi pèsonaj sa m site la yo, e pa yo menm ki pou premye tande? Antouka. E, gade, men yo pa tann 7 mwa a non. 7 mwa l rete sèlman wi. Ou konn sa sa vle di? Ale vit, ale vit pou n touye misye. On prezidan ka fè on bagay nan dènye jou li rete, kòm prezidan de la Repiblik, li dwa fè nenpòt bagay. E de fèt, kiyès ki pral bay lis la? Lèzameriken. Avèk prèv a lapui wi. Prezidan pral bay lis la. Se avèk prèv a lapui wi.